Mwen pa konn si w ap dakò avè yo, jis jounen jodi a, malgre anpil bèl mèvèy ki gen sou tè a, anpil syantifik rekonèt ke fanm ansent se youn nan pi bèl mèvèy ki te ka genyen. Wi, lè n ap byen reflechi sou yon moun k ap devlope nan vant yon lòt moun, sa parèt yon gwo mèvèy vre. Bon, si youn se yon gwo mèvèy konsa, e lè se de menm? Avan n al pi lwen, ban m poze w kèk kesyon. Èske w konn kisa ki fè fi yo fè pòte marasa, jan nou konn di sa a? Èske w konn kijan marasa yo devlope nan vant manman yo? Èske w konn kisa ki fè yo sanble konsa? Oubyen ankò, èske w ka fè diferans ant bon ak fo marasa yo? Si w anvi konn bagay sa yo ak kèk lòt ankò sou marasa, prete m de zye w ak de zòrèy ou, ann al fè yon ti vwayaj ak pwofesè R. Yon fason natirèl, sa toujou kòmanse pa yon anvi gen timoun. Epi koup sa a antre nan relasyon seksyèl jiskaske gason an ejakile. Nan moman sa a, spèmatozoyid yo ki nan spèm mesye a kouri youn akote lòt pou wè kiyès k ap gentan jwenn epi antre nan ovil la. Grenn sa a ki gentan jwenn e antre nan ovil la, l ap lage trezò li te pote a ki se yon selil, ki pral fè yon sèl ak selil ki nan ovil fi a. Moun ki gwo savan yo rele aksyon sa a fegondasyon. An gwo, nou ka di se lè sa a fi a ansent lan. Kòmsi, se depi la a fi a tou ansent pòte marasa a, pwofesè? Avan m reponn ou kesyon sa a, kite m di moun k ap gade videyo a, si l bezwen konn an detay kijan yon ti bebe devlope nan vant, soti nan ejakilasyon an, pase nan devlopman bebe a, pou rive jis nan akouchman an, nou ankouraje l al gade videyo Kijan yon ti bebe devlope nan vant lan ak videyo Kijan yon fi akouche a ki sou chanèl la pou l ka jwenn enfòmasyon yo an detay. An pasan n ap ankouraje w abòne ak chanèl la si w poko fè sa, epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an. Sonje al nan deskripsyon an tou pou w ka jwenn sous kote n jwenn enfòmasyon sa yo. Kisa kesyon lan te di ankò zanmi m? Wi pwofesè, ou t ap pale de fegondasyon. Mwen te mande w èske se la a fi a tou ansent pòte marasa a? Anfèt, non. Lè fegondasyon an, 23 kwomozom ki nan selil ki te nan spèmatozoyid gason an fè yon sèl ak 23 kwomozom ki nan selil ki nan ovil fi a. Lè sa a, machin lavi a dekole. Selil yo ap divize, y ap divize, y ap divize ankò. Lè fegondasyon an fèk fèt selil yo kòmanse divize, yo rele l ze. Nan moman sa a, fiti marasa yo nan yon sèl ze. E se la a, pafwa nan anviwon 3 jou apre fegondasyon an, yon gwo mirak pral fèt. Wi, yon bagay jiskaprezan gwo savan nan lamedsin yo pa ka eksplike rezon ki fè sa fèt. Ze a debòde, li fann an de, li vin tounen de ze. E se la a vi marasa a kòmanse. Marasa sa yo ki soti nan yon sèl ze, savan yo rele yo monozigòt. Y ap gen menm sèks, y ap sanble, yo se vrè jimo, oubyen an kreyòl, yo se bon marasa. Mwen kòmanse byen konprann, pwofesè. Men nan fen an ou pale de bon. Sa vle di gen bon ak fo marasa tou? Evidamman gen bon e gen fo marasa tou. Ann gade ansanm pou m ka fè w konprann pwen sa a. Nòmalman lè yon fi ovile, youn nan ovè li yo lage yon ovosit oubyen yon ovil. Men pafwa, ovè a se de ovil li konn lage. Lè sa a si fi a al nan relasyon seksyèl, chak ovil sa yo ap fegonde pa de spèmatozoyid diferan. Lè sa a fi a ap ansent yon pòte marasa vre, men timoun sa yo pa gen tipikman menm pwatrimwàn jenetik. Yo p ap twò sanble menm jan ak bon marasa yo. Yo ka pa menm sèks, sa vle di youn ka tifi, lòt la ti gason. Se marasa sa yo yo rele fo marasa a oswa dizigòt. Tande koze mezanmi! Bon marasa yo menm, jan nou te wè sa talè a, se yon sèl ovil ki te genyen, epi gwo mirak ke jiskaprezan gwo medsen yo pa ka eksplike a fèt. Ze a oswa ovil fegonde a debòde. Li fann, li divize an de, epi chak moso sa yo pral tounen youn nan timoun yo. Se marasa sa yo yo rele bon marasa a. Y ap gen menm sèks, sa vle di swa yo de ti gason oswa yo de tifi, epi y ap sanble anpil anpil tankou de gout dlo. Oke pwofesè pa m, tout bagay anfòm. Bon kounye a, èske w ka eksplike nou rezon ki fè bon marasa yo sanble konsa menm? Anfèt, yo sanble konsa paske yo gen menm pwatrimwàn jenetik. Kisa m vle di pa la? Pou n konprann pwen sa a, ann al fè youn nan pi bèl vwayaj nou te ka fè. Wi, yon vwayaj ki pral pèmèt nou wè yon seri de ti bagay ki tèlman piti, nou pa t ap ka wè ak je nou si se pa t nan videyo oswa ak mikwoskòp pou n t ap gade yo. Anfèt, nou pral anndan selil nou yo, nan sous vi a. Kò nou gen ladan l anviwon 70 000 milya selil. Yo chak gen yon wòl byen defini y ap jwe pou pèmèt kò nou fonksyone trè byen. Anndan chak selil, nou jwenn manman koze a, motè selil la, ki se nwayo a. Anndan ti bagay piti n ap gade la yo ki se yon mèvèy an menm tan, n ap jwenn patrimwàn jenetik nou. Se yo menm yo rele kwomozom yo. Yo anviwon 46, 23 sot nan papa nou, 23 sot nan manman nou. Anndan kwomozom yo, gen ADN yo ki fèt tankou yon bèl chèn ki gen de ran. ADN nan tankou yon pwogram enfòmatik ki gen ladan l kat baz chimik ki se A, C, G, T. Se fason kat baz sa yo, oswa kat lèt sa yo ranje, ki fòme patrimwàn jenetik nou an ki tankou yon pwogram enfòmatik. Pwogram sa a, malgre l nan yon ti bagay ki tèlman piti nou pa ka wè ak je nou, li gen ladan l plis pase 3 milya enfòmasyon. Sa ki vle di li ka plen 2000 liv ki gen 500 paj ak enfòmasyon. Waw! Bondye a gran vre mesye! 99,9 nan pwogram sa a fèt menm jan an pou tout moun ki sou tè a. Bagay diferan nou gen lakay nou yo nan rès 0,1 pousan an. Se ti rès sa a k ap di koulè je nou, fòm vizaj nou, koulè po nou ak anpil lòt bagay ankò ki diferan youn ak lòt. Wi, on ti 0,1 pousan pou anpil milya moun ki deja pase sou tè a. Yo chak diferan pa rapò ak lòt. Sof pa bon marasa yo. Wi, ADN pa yo a 100 pousan menm bagay. Se sa k fè yo sanble konsa. Kou manman gadon mèvèy! Bondye a gran vre mesye. Pwofesè ban m poze w kesyon toujou non. Èske w ka esplike nou kounye a kisa ki fè marasa yo toujou atache youn ak lòt konsa? Grandi oswa devlope ansanm nan yon sèl vant se youn nan bèl bagay ekstraòdinè ke marasa yo gen chans viv. Se yo menm sèl ki gen chans viv bagay sa a. Wi, depi lè yo fèk kòmanse ka tande, yo ka touche, yo ka wè e yo ka bouje, yo santi yo pa poukont yo. Yo gen yon konjwen ki avèk yo e ki la pou yo. Youn konn anmègde lòt, youn konn jwe ak lòt. Wi, depi nan vant lan yo kòmanse konprann kisa sa vle di pou viv ansanm. Pandan yo nan vant lan, yo wè ansanm, yo jwe ansanm, yo repoze ansanm. Yo gen yon inyon, yon lanmou, wi yon sansasyon ki lye yo ansanm pou jiskaske lanmò ta separe yo. Lè yo vin gran, yo ka bliye moman yo te pase nan vant lan, men inyon ki te makonnen yo a ap toujou la. Anpil syantifik rete kwè se rezon sa ki fè marasa yo gen yon afeksyon youn pou lòt konsa. Pandan w sot montre m sonografi sa, tou eksplike m kòman bagay sa fonksyone non pwofesè. Ekografi, sa yo rele tou sonografi a, se youn nan mèvèy ke lamedsin envante ki konn fè paran yo kontan anpil, paske se kòmsi yo wè lavi avan menm ke lavi vini. Anfèt, men kòman machin nan fonksyone. Lè yo mete yon jèl ki fèt pou sa sou vant fi a, apre sa yo mete aparèy la sou vant fi a, aparèy la voye yon pakèt ti iltrason ki pral frape nan kò bebe a oswa kò bebe yo pou tounen nan zantray machin nan ki pral ba w posiblite pou wè bebe a. Pwofesè pa m, m pa gen mo pou m remèsye w baz pa m. Avan m ale, kite m di nou youn nan bagay ki konn bay pwoblèm lè yon fi fin akouche yon pòte marasa, se pran swen timoun yo ansanm. Yon sèl timoun konn fatige paran l, mwen pa bezwen di nou pou lè se de. Voilà, je crois qu'il y a une petite couche à changer. Ah, mon petit. Medam, sonje nou dwe rete kalm. Toujou chache, toujou chache yon bagay ki pou pèmèt youn tann lòt fin sèvi apre sa pou l sèvi san l pa bezwen ap pede kriye pou sa. Pwofesè, si m te ou, m pa t ap ankouraje tout fi itilize metòd met dwèt nan bouch la non. Jan dwèt fi renmen al tout kote. Woy frenk! Misye gate videyo a. Pa bliye met yon like si w te renmen videyo a. Si w poko fè sa, klike sou abòne a ak sou ti klòch notifikasyon an ki anba videyo a pou w ka abòne epi jwenn tout lòt videyo nou yo ki pale sou kò w ak anviwònman w. Sonje kite kòmantè w si w gen kesyon oswa w ta renmen nou eksplike w yon bagay. Babay zanmi m yo, se te pwofesè R, n ap wè nan yon lòt videyo.